Kaka mesye. Pa jwenn mawon se pa menm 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 non mesye aswè a m bwè byè mesye. E m pap sot la konsa. Kèt, men youn ap vini mafya. Bon, sa ba ye. Bon maten, Malo. Mwen wi, mesye. Sa ou fè? Malo, mafya. Sa ou fè, mesye? Mwen bay sa la. Bay sa, ou gwo chèf ou kanpe mafya. Oh! Misye, kanpe la papa. Gade misye dwòl. Oh! Pa pase nan riyèl bagay sa yo san pa pou tan. Se ou, gade pa ou sa mesye, se gwosè laptop misye. Oh, mesye. Pandan se sa menm m pa gon ti mouton. Mesye, mesye, m pa konprann mesye, oh. Oh, mesye. Kache pye w. Oh, mesye. Anba la. Anba la. Papa. Bon vye mawozo menm vin mete moun sou wout yo menm nan de bagay vòlè menm. Sa mwen a mawozo sa yo wi menm. Yo vin ba nou mafya. Men mwen wi. Bon, ti lè anba. Bon, m pa bay moun telefòn nan non men. Bon, se pa, bon, mesye, ti lè mesye pa bay moun. Mesye kite m tande. Yo ba nou mafya. Oh! Mesye, nou pa mesye ankò, mesye vini, mesye, 245, mesye, men la nou pa vini ankò, mesye. Oh, mesye. Oh. Ale papa. Shit, nèg yo pran telefòn mwen wi men. Oh! Kote sa ou soti men? Kèt sèl telefòn nan m genyen men, sa m pral fè men? Oh! Kèt men, epi m gon pakèt bagaj telefòn nan m pa vle pèdi men. Oh, sa fè m mal wi men, sèl telefòn nan m genyen wi men. Oh! Si? Kèt sa m ta fè la menm? Ok, m wè sa m pral fè. M pral tounen kot nèg yo, m pral di nèg yo vann mwen telefòn nan ankò paske m gon pakèt bagay m pa vle pèdi sou li. E sa m pral fè, bon m tounen kot nèg yo. W ap fè yon goud bò katedral la menm. Wè laptop mwen menm, 2000 dola. Se yon koko, yon nèg pa ban mwen menm. Kenbe afè m papa. E sa n ap ret fè la menm? Ah, ann ale. Mesye, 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 m pale nou mesye. On bagay m di nou mesye, e pa mesye, ou pa bezwen rale zam mesye, on bagay m di nou mesye. Mesye nou konnen se telefòn nan m genyen, e m gen ba anpil bagay sou li m pa vle pèdi mesye. Konbyen fwa nou pral vini mesye? Vann mwen telefòn nan non mesye. Konbyen fwa nou pral vini? Vann mwen non mesye. Kòman w bay pou li? M ap ba nou 1000 goud pou li. Men, atann m telefòn sa. Oh.